Bon Iveta, depi kilè w te atis? Manmi, se koral la k pral chante. Ok, men chante a, chante. Chante, al chante Iveta, men, al chante. Kounye a pou m gen travay mwen pou m fè pou pa fè konnen w pral chante. M ta renmen wè sa Iveta. Fache ou fin ban mwen bagay la tou. Granm maten sa, m poko menm prè menm w al di manman w gen mennaj kounya. Men manman w vle prezan. Oh oh prezantasyon kisa? Kòman m al di manman m mwen gen mennaj? Èske m pa gen mennaj? Ou pa konnen lè m al prezante devan manman w kounya manman w voukou ta vin m pap ka mete yon grenn rad sou mwen mwen menm. Pitit mwen, ou wè m vini pou m di w wi. Sa w panse? Paske lè m gad m anpil medam sou Facebook lan pitit mwen ap chèche dyaspora pou kapab ede yo, ba yo lajan. Ou menm menm nan, sa k fè w pa lage kò w ladan l tou? Oh manmi. Dyaspora menm sou entènèt. Monchè, men poukisa m tcheke w la menn. On ti fanm menn, m renmen. Kòmsi e pa renmen nèg ap pale. Men baz, m bezwen kèk frèch nan men w. E pase m konnen, e ou menm ki toujou chik chèk chòk patnè m. M toujou wè w byen kanpe, byen bagay menn. M toujou wè yon seri bèl ti bagay sou bèl ti bagay nan vi w. Monchè m tcheke w la menn, sa di pou m enpresyone fanm nan menn. M ap fè sou andan la, se pa m pa konn si. Epi Gaël wi. Oh! Ou kouche w ap dòmi la, m ap pede rele w pa m ka reponn mwen. Wi epi m vide dlo, dat m ap rele w la pa t ka reponn. Epi tou wè m te byen bezwen nimewo la. Bon twòp pale anpil. Tann mwen. Men, met nimewo la ban mwen. Fè vit wi. Kòman sa manmi? Met nimewo a ban mwen. Pa pitit ou ye manmi. Met nimewo a. Kisa w wè m pa gen? Kisa w wè m manke? Gade m byen. De la tête aux pieds. Kisa w wè m pa gen? Antouka cheri, afè travay la w ap pale m nan, e nan antrepriz la kote m ye a. Alò, mwen se manadjè. Sa m di w la, se mwen ki manadjè antrepriz la. Sa m di se sa. Men, m ap di w yon grenn bagay. Cheri, ou gen pou asepte m. Manman m menm arive fè manje nan kay la l pa kite pou mwen non. Fè manje l pa kite pou ou? E pa menm sòti m sòti. Eben. Anndan kay la m ap dòmi sizè. Ebyen jan w ap pale avè m nan la ou gen gwo pwoblèm. Si w di m manje, manje se lavi pou yon moun ap fè manje pou l pa ba ou monchè, manman w egzajere nan sans sa menm. Oh! Ebyen sa k pase menm? Ki bò w manje ye?